pa konn depi ki lè m te renmen spageti konsa, m sot pase yon semèn spageti a pa ka sot nan tèt mwen. Se pa avèk fwomaj ni okenn bagay konplike, avèk yon bon ti hotdog epi poul bò kote l. M te konn achte yon pla spageti konsa Ayiti le maten avèk de bèl kwis poul fri oubyen bouyi epi pil pikliz li bò kote l. Premye fwa m te manje spageti ak pikliz m te vle fou paske m pa t imajine de bagay sa yo te ka gou ansanm konsa. M te achte hotdog poul paske aksepte l ou pa m twouve l trè pi gou ke sa k fèt avèk vyann kochon an. N ap wè m te fè l trè senp. Mwen prepare vyann nan m mete l bouyi. M ta pral fri l oubyen griye l apre sa m di non l twò gou jan l ye a m p ap fè sa. Epi pou m prepare molyo spageti a m fè l trè senp. M jis griye hotdog la, mwen ajoute lay avèk zonyon ladan l, mwen mete nan dlo poul la epi m mete nan dlo m te bouyi spageti a. Mwen ajiste sèl la epi m vide spageti m ladan l, m pa t vle met anyen ladan l ki pral konplike savè la. Machann ki te konn vann li Ayiti a pa t konn met ze, men tankou m santi l t ap manke yon bagay si m pa t ajoute ze. Lè m te Ayiti, m te konn peye yon pla konsa 25 dola. Di m kounye a si m rive konbyen m ap peye l.